Fanm pa renmen gason k ap mande l cheri ou satisfè paske w jennen l avèk kesyon sa. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò, abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo. 6 bagay tout gason dwe konnen. Fanm renmen lè w sere l nan bra w, lè w di li cheri, kijan w te pase jounen an? Sa fè l kontan, l santi l ozanj. Ou pa ka fè jounen w deyò, depi w parèt se sou tab la ou kouri. Ou malonèt monchè. Fanm pa renmen gason k ap mande l cheri, ou satisfè? Paske w jennen l avèk kesyon sa. Pito w kite se li menm ki di w cheri, jodi a w te waw. Mwen renmen jan w fè l la. Fanm renmen lè mari yo achte bèl kilòt pote pou yo. Fanm pa renmen ou mande l si l vle tèl bagay. Lè w poze l kesyon sa, waw, li jennen. Menm si l ta nan nesesite, li pap mande w. Achte pote pou li pito. Fanm pa renmen gason k ap konte lajan devan pou ba li l. Men mete l nan yon anvlòp, depoze l nan valiz li. Fanm pa renmen gason k ap plenyen pou razè. Okontrè, fanm renmen gason ki ap travay pou reyalize rèv yo. Fanm pa renmen gason ki bika, lè m di sa vle di gwo gonm, nèg ki pa suav. Tout fanm renmen fè womans, tout fanm renmen karès. Fanm renmen gason ki galan. Met galantri w deyò anvè madanm ou, anvè mennaj ou. M garanti w, l ap santi l gon bon mari. Aplike konsèy sa yo. L ap bon pou ou wi!